Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl YouTube pa w lan, Ti Koze sou Brezil News. Jodi a nan news nou pote pou ou, nou vin ba ou kèk chif sou kowonaviris. E prensipalman, n ap tou pwofite fè yon pwen pou ou pou selon enfòmasyon ki ap sikile pa rapò avèk Ayiti. Selon otorite etatik ayisyèn yo, yo ta pran desizyon pou yo fèmen fwontyè e anpeche plizyè vòl. Pa egzanp, yo fèmen fwontyè ant La Repiblik Dominikèn e Ayiti. Yo sispann vòl k ap sòti de Ayiti vè Lamerik Latin, vòl k ap sòti Ayiti pou le kontinan ewopeyen. Tou sa vini pa la swit pa rapò avèk kòman kowonaviris lan, epidemi sa k ap frape atravè lemond. Kowonaviris lan se yon pandemi k ap ravaje mond lan, li deja touche 141 peyi, yo anrejistre 163 930 ka. Lewop se kontinan ki deja touche plis lan, se plis ke 2000 mò. Selon AFP, Litali se peyi ki plis touche a, deja anviwon 1800 mò, Lespay 105 mò, Iran 113 mò, Frans 127 mò. Pa rapò avèk tou sa, gen de peyi ki deja pran desizyon pou yo fèmen fwontyè ayeryèn e terès yo, tankou Lafrans fè l deja. Nou kwè gen dòt peyi ann Ewop ki pran desizyon pou yo deklare eta dijans. Kòm Ayiti, nou sot wè l deja, Ayiti fè l, donk nou pa konnen e n ap gade, nou pa konn ki kote sa ap rive, men kowonaviris lan se yon epidemi k ap frape aktyèlman la a. Vrèman, vrèman. Sa n ap di w ou menm k ap swiv nou sou Ti Koze sou Brezil, n ap di w la prudence est de mise. N ap toujou mande w fè pran prekosyon yo paske yo toujou di sa, prefere ou fè yon prevansyon olye w fè yon gerizon.